bonjour, bonjour! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye, fanatik Mrs. Cullen yo? Mwen pote yon ti videyo maten an pou nou k ap ede nou vrèman lè nou leve lè maten ki premye bagay pou nou fè. But avan ke m kòmanse, abòne, abòne. M ap ba nou yon ti tan pou nou ka abòne. Ok, nou pral kòmanse. Kounye a la maten an, m vle eksplike nou lè maten kisa pou nou pran pou medam ki bezwen kase vant nou, ki bezwen kase vant nou pou nou ka vin sexy. Nou wè la m, nou wè la mwen, m pa plen la kòmsi pou gen de. So, m pa genyen li. So guys, m vle eksplike nou kisa mwen fè ki fè ke mwen vin pèdi pwa. Paske sitou, mwen fè, mwen gon timoun deja, mwen gon ti gason. So, nou konnen depi yon moun fè pitit, l ap toujou pran pwa. Ok guys? L ap toujou pran pwa. Men kanmenm, m ap montre nou kòman pou nou fè lè nou manje ta, sitou leswa lè nou dòmi, nou manje ta, nou al dòmi ansanm avè l, kòman pou nou fè pou nou leve lè maten, pou nou clean vant nou, pou nou retire grès nan kò nou chak maten. But premyèman, m ap di nou, anvan nou pran sa, nou sipoze bwè yon bidon dlo. Avan nou pran ji sa mwen pral montre nou an, nou sipoze bwè yon bidon dlo. E m pral di nou kòman ke mwen prepare l. So, mwen genyen strawberries ladan li, mwen genyen blueberries, epi tou mwen genyen, kòman rele sa ankò, guys? Bètrav, mwen gen bètrav, epi tou mwen gen yon chou vèt frize ke mwen achte nan Publix. Ou ka jwenn li nan Walmart tou. But m achte li, nou ka wè fèy la, men kòman l rele, nou wè li, nou wè li. Ok, mwen genyen fèy sa. Apre sa, mwen pral mete militon ladan, epi tou m ap mete konkonm. Ok, mwen mete rezen. Mwen mete rezen ladan. So, n ap wè kounye a, m ap prepare pou m mete militon an ladan ni. Ok, guys? Mete militon an ladan ni. No, konkonm nan ladan ni. So, m pa vle mete twòp bagay pou l pa vle pran li. So, mwen gentan gen. But jodi a, m pa kwè m ap mete militon paske m toujou pran militon. Men militon ap toujou bon, guys, pou nou mete militon an ladan lè n ap fè li. E tou kounye a la, mwen pral mete dlo. Nou wè, mwen pa mete ji. Mwen pa mete anyen dous ladan. But si yon moun ou vle mete ji, ou ka mete ji sitwon, ji anana, ji pòm, men fò nou gade sik ki ladan nan konbyen li genyen. Ok? Se sa pou nou fè. Pa bliye pou nou gade sik ki ladan nan konbyen li genyen. Si sik la pa wo. Epi, m ap fèmen blender mwen la. Ok. Ok. Mwen pral blende l. Se pou ale, guys. Ou ka konprann. kòman li sòti. Kounye a kisa mwen fè, ou bezwen yon paswa avèk yon bòl ki vrèman fon, clean, epi tou pou w pase l. E ji li pral bay la, ou menm, se ji sa w ap konsome pandan tout jounen an si w vle, men lè maten fò w pran omwen yon kòp. Si w pa kapab bwè 2 kòp, men fò w pran yon kòp kanmenm. Si w kapab, w ap bwè rès la. Men si w pa vle bwè l pandan tout jounen an, ou ka fè l pou 2 jou, ou bwè yon kòp maten an, epi tou aswè ou ka bwè lòt kòp la, donk demen maten ankò lè w leve, ou mete l nan frijidè, demen maten ou nit leve ou nit pran l, ou bwè l. Sa ap ede w pou clean kò w, pou retire grès nan kò w, sa ap ba w san, sa ap mete w an sante, sitou lè w ap konsome fèy sa yo, lè w ap konsome fwi sa yo kri, li ede w plis. But m panse se te ti konsèy sa, m panse se te ribrik sa m te pote pou nou maten an. Si nou renmen l, si n ap tann pou lòt, Abòne nou, abòne nou, abòne nou, abòne nou, envite yon lòt vin gade, abòne nou nan videyo a. Silvouplè, abòne nou. So se sa k ka fè kè m kontan, ki ka ban m plis ankourajman de jou an jou pou m ap mete videyo pou nou. A la pwochèn!